Depi semèn pase a, m gon bagay k ap fè m mal anpil. Kisa l ye? M toujou ap swiv paj dominiken yo lè yo poste yon bagay de Ayiti. M ap gade de seri de dominiken ki ap pale lèd. Konsa tou m ap gade de seri de dominiken k ap pale byen. Men, m ap gade de seri de dominiken k ap trete nou de visye, de grangou, de engra. M ap gade de seri de dominiken k ap trete nou ke, a, pa okipe yo, fwontyè a p ap rete fèmen vre, se yon bann visye nou ye, si nou kenbe fwontyè a pou yon semèn, grangou ap tiye nou. Bagay sa yo fè m mal. Ou konn poukisa bagay sa yo fè m mal? Paske m poko janm wè, tan m fè Sendomeng, m poko janm wè Dominiken ap bay manje, yo di manje sa gratis, se pou Ayisyen. M toujou konnen se Ayisyen, se achte y achte. Se biznis nou gen avè Sendomeng, nou achte. M pa janm wè Dominiken ap fè Ayisyen kado. M pa janm wè manje gratis m tande se pou Ayisyen. Dominiken pran nou kòm visye, Dominiken pran nou kòm grangou. Yo pran nou kòm nasyon ki plis mizerab nan mond lan. Yo pran nou kòm visye, yo pran nou kòm yon nasyon ki pa gen kè, yon nasyon ki pa ka sipòte. Baryè ki fèmen an, yo ouvri pa yo a, nou menm nou fèmen pa nou an, nou pa vle kòmès fèt antre 2 peyi sa yo ankò. Sa nou pa vle al achte lakay yo, nou pa vle yo vin vann nou ankò. Gen Dominiken ki pran nou kòm ti visye ki di nou pa gen kè, talè n ap ouvri pou nou mande yo padon. Si yo pran nou kòm ti visye, si yo pran nou kòm sa ke yo, tout sa yo konn di de nou sou rezo sosyo, se nou menm ki koz. Ann pran yon desizyon pou n kite baryè a fèmen. Ok, pou n kite baryè a fèmen, jis pou yo kapab wè nòmalman sa ke yo te konn di yo, se pa sa l ye vre. Ke nou pa ti visye nan jan yo konprann nan. Si nou kite baryè a fèmen, yo pral pran nou kòm yon pèp. Yo pral respekte nou nan yon sans, yo pa pral panse ke nou se ti grangou, e n se ti visye, e n se ti sousou ankò. Yo p ap panse sa. Pèp dominiken se yon pèp ki pa renmen nou, e konsa tou nou menm nou pa renmen yo. Jis ann kite baryè a fèmen pou yo kapab gen yon respè pou nou, pou yo kapab pa vini vann vye pwodui ekspire yo nan peyi nou. Vye pwodui ki fin gate, kounye a e yo menm yo pral ba nou lòt bò ann Ayiti, pou moun ki yo konnen nou nan nesesite, epi nenpòt sa yo pote ba nou, n ap pran l. Ann pa asepte bagay sa yo nan men yo ankò. Ann kite baryè pa nou an fèmen pou n ka ba yo yon leson.